Men nan 4 bagay pou envesti k ap garanti yon bon retou sou envestisman w nan. Premye pi gwo envestisman w ap bezwen fè se invest in yourself. Envesti nan tèt ou, envesti nan mentorship, envesti nan edikasyon, envesti nan talan w, envesti nan skill sets. Envesti nan tèt ou an se yon long term envestisman li ye, se yon envestisman ki dirab. Li ogmante potansyèl lajan ou ka fè e li ede stabilize finans ou. E plis ou aprann e toutan mond lan ap evolye li menm, ou menm gon evolisyon ki fèt lakay ou tou, w ap toujou aprann, w ap toujou gen new skills, w ap toujou aprann nouvo bagay e k ap toujou ba w stabilite finansyè. Dezyèm bagay w ap bezwen envesti ladan l, se nan sante w, invest in your health. Anpil nan nou, nou fè tout vi nou n ap kouri chèche lajan, men nou pa janm chèche sante. Ou te mèt gen tout lajan ki egziste nan mond lan, depi w pa an sante, depi w pa gen sante, yo pa min anyen. Ou jis ap mouri, w ap kite tout lajan sa yo pou lèzengra. E twazyèm envestisman w ap bezwen fè, se envesti nan kredi w, invest in your FICO score. Menm ke ou pa gen lajan, depi w gen bon kredi, ou gen aksè avèk lajan. Si ou vle envesti, si ou vle antre nan real estate, si ou vle ouvri yon biznis, si ou bezwen yon business loan, credit score sa li menm li ka ouvri pòt sa pou ou. Katriyèm kote ou dwe envesti se nan real estate, nan stock market, espesyalman S&P 500, vye boring stock sa, e lòt kote a, envesti nan retirement ou, nan 401k, nan IRA, nan SEP 401k. Si ou bezwen bati wealth oubyen richès, fò w di lajan w egzakteman men kote ou dwe ale ki ka garanti w yon bon retou sou envestisman w nan. Piga nou konfonn depanse avèk envesti. Lè w depanse, ou pa garanti anyen w ap jwenn an retou pou depans ou fè a. Men lè w envesti, ou garanti ke w ap jwenn yon bagay sou envestisman w nan.